Epi, jodi a m aprann ke lanmou pa mache san dyalòg. Si toutfwa m te konn fè w sa k mal, jodi a m deside chanje. M pral lage l anba a, sa bon. Paske yo te mande m youn konsa, m te di nèg yo nan weekend lan la m t ap lage, m pral lage l. Oh, apa nèg ki te vòlè telefòn mwen an sa? Gade yon tenten! Kyèt mesye, sa m ta fè la menm? M chita la, bon m pa gen telefòn. Yo vòlè lòt telefòn mwen lotrejou. Kisa m ta fè la? Bon m sòti nan lari an, petèt m te gen dwa kwaze a yon moun, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen sa k ka rive. M tou sòti. Paske Bondye konn fè tout bagay. Mesye, sa map fè lakay la la menm mesye? A map fè lakay la la menm? Anmwey, anmwey, jodi a la, bon, m pap fè anyen lakay la la, mwen fin vann telefòn nan. E bon, e kòm mwen fin vann telefòn nan, m gen kòb nan menm, sa map fè la? M bezwen yon ti grenn pou m ale vire, ki kote ke m panse m ka jwenn yon ti grenn la? Sa map fè, m prale sou palke a deyò a, se depi m rive sou palke a deyò a, sa m jwenn m ap pran, paske m pa ka pa jwenn yon grenn kanmenm, paske palke a toujou chaje fanm ladan. Ban m fè yon rive deyò a la, paske la, depi mwen fin fè kòb la la, m fin vann telefòn, se al, paske se al boule l imedyatman. Buenas tardes. Buenas tardes. Colombiana o haitiana? Haitiana. Wow, qué linda. Tú eres? Gracias. E premye fwa m wè yon bèl e pou timoun konsa, wi. Nan zòn nan. Wi. M pa janm wè yon bèl e pou timoun konsa nan zòn nan, non. Ok. E premye fwa m ap pase la, e tout tan m ap vin la, m pa janm wè yon bèl e pou timoun e konsa ap nan zòn nan la. Ou konprann? Waw, e pou sa w pran, se sa pou sa w ti jan e pou gade m konsa? Se pa pou anyen non, ou sanble a mesye ki te vòlè telefòn mwen. Ke? Adje mesye, gad jan yon vòlè sou moun mesye. Li fin vòlè telefòn mwen kounya vin blage m vye fanm. Mesye, se lapolis m te rele pou misye wi, gad yon erè m fè. Kòman m fè fè erè sa la? Bon, m sot fè pipi m la, kounye a m pral fè yon ti chita la, m pran yon ti van. Apre sa m al lakay la. Yon ti chita. Pa yon ti ayisyèn nan zòn nan la non. Sa sanble youn ki anba a la. Bonswa demwazèl, Bonswa, mesye, kòman nou ye? Anfòm wi e nou? Nou pa pi mal non, gras a Dye. Kòm m wè w sou plas la pou kont ou, mwen m se ti touris ki vin fè bò isi an la, m pa konnen si m ka fè yon ti chita bò kote w. Ou ap chita wi. E vre ou vin fè touris? Touris mwen vin fè. Ki kote w sòti menm? Etazini m ap viv. Oh, ok. E akoz m tande jan sitiyasyon peyi an ye, bon, m jis vin vizite pou m wè kòman sa ye, paske w konnen e gen anpil konpatriyòt mwen ki se ayisyen, m jis vin vizite. Ok, kòman w wè peyi a menm? Bon, m wè peyi a vrèman bèl, men se kijan w rele? M rele Stéphanie, e ou menm? Oh, non pa m se Woodmix. Ah, ok, anchante. Bon, mwen menm, se avèk prezidan Trump m ap travay. Oh, shit! Se yon ti konje m mande l pou m kapab vin fè touris. Sa w di m la? Wi. Prezidan Trump ou di m? Wi. Men Trump on moun ki rasis li ye, li pa vle wè ayisyen. Wi, li rasis se vre, men ou pa wè koulè m? Ou pa wè bèl ti koulè jòn ke m genyen, sa vle di li pa gade sa menm pa. Epi tou, m te tèlman anvi ale Etazini, e wout a ke m ta pral pran, m ta pral pase pa Mesik epi m tou pran wout a pou m ale. Ah, ou mèt tou sove paske se pou kont mwen m ap viv. Non, m pa gen telefòn non, palan de sa, m te gen yon ti mawozo m te avè l, bon, m te di l telefòn nan pi enpòtan ke li menm, m pa konn se li menm ki ban m madichon pitit epi yo vòlè telefòn nan. Ah, ou mèt fè tèt ou fèt. M ap achte yon bèl telefòn pou ou pou wikenn nan. E vre, mèsi anpil wi. Menm si w poko ban mwen paske m bezwen telefòn nan. Pou wikenn nan, n ap planifye, n ap pran randevou nan metlo a la pou nou ka bay. Bon, Wi, pa gen pwoblèm non, m p ap rete non paske m gen, ou konnen touris m vin fè, m gen yon moun k ap tann mwen. Ah, ebyen ok, a kilè konsa m vini, m pral vini wè w? Bon, 8 è, 8 è nan aprèmidi. Ok, ebyen mèsi davans wi. Pase tann vini. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Oh, mesye! Bondye k fè m te vin chita la, bon si m pa t vin chita la, kòman m t ap fè? Men kounye a m pral gen yon bèl telefòn, menm si m poko wè telefòn nan. Men misye jan l pale a, l ap travay a prezidan Trump. Hey, jan nèg sa gen kòb. M ap tou gen, m tou gen ti telefòn mwen an la. M ap tann li kounye a m pral vin nan randevou a la. M p ap rate lè a menm, 8 è, m gentan, 7 è pou m di 8 è. 7 è m gentan chita la pou m ap tann li papa. Jan m bezwen telefòn sa la mesye oh. Kè dat sa lè sa poko ka rive toujou. M bezwen ale mwen menm. Kòman ye la? Telefòn nan cheri. Telefòn nan pèdi wi, pou te banm madichon poul te pèdi. Telefòn nan pèdi wi, m pa gen telefòn ankò. Kòman telefòn nan pèdi a cheri? Ya, pou te banm madichon pou yo te vòlèl nan menm. Ebyen cheri, yon telefòn pèdi se pa la fin di mond non. Kòman sa? M ka baw yon lòt telefòn. Non, m pa bezwen. Mèsi, m pa bezwen. M konnen se emosyon ki te fè w di sa cheri. Sa ka rive, paske lè kon an emosyon konsa, gen de bagay ou di, ou dèfwa ap reflechi. Bon, m pa konnen si ke w reflechi, èske sòmsi m pa ka ba w yon lòt telefòn ankò, m kapab pou sa cheri. Ou poko ou parèt tou cho tou pou k bò kote m nan ou vin chita. Kòmsi ou pa t ka chita yon lòt kote? Ou kwè e pa emosyon k ap di w sa cheri? Non, m pa ka pran sant ou la ankò. M pa ka pran sant ou nan kay sa ankò. Kòman ou pa ka pran sant mwen an cheri? Ya, ou pa gen rezon pou te vin chita bò kote m la. M pa ka, m pa Non cheri, pa ale, ou pa anvi ale. Rete bò kote m nan cheri. M pa ka wè w nan kay la, ou gen yon sant kabrit, m pa ka pran sant ou nan kay la. Non cheri, m grangou cheri. Ou grangou? Wi, ba m manje. Bon, m gon ti manje la, kòm manje pa konn gen kont a moun, m ka ba w ti manje a, men e pa paske m bezwen w nan kay la ankò. M pa ka wè w nan kay la. Ouf, lavi sa mesye. M pral manje la. Men manje a wi. Manje pa konn gen kont a moun, se sa k fè m ba w li, men si se manje te konn gen kont a moun, m pa t ap ba w li non. Ok cheri. Humm gad fè bouch li nan manje a non gadel. M pa ka, si w te konnen jan m pat ka wè w, si w te nan kè m, an verite w pa tap vin chita la pou w te manje manje sa. Menm si m te lonje l pou ou ou pa tap manje l non gadel. Cheri yon ti papye pou mwen silvouplè. Yon ti papye? Ok. Cheri, E bon ti pa menm mande w pou m siye mouda m non cheri, se pou m siye bouch mwen wi cheri. Wi. Mesye, wè lè yon fanm pa vle w vre mesye. La malpwòpte l konpa o. Humm. Ouff. Kè dat sa lè sa poko ka rive toujou. M bezwen ale mwen menm. Jodi a m pral anlè. M byen kontan. Bonswa Stéphanie, kòman w ye? Mwen pa two mal e ou menm? Byen, kòman w santi w? M pa two mal. Kòman w pase jou w? Trè byen gras a Dye. Ok, m kontan. Aprè sa kòman w ye? M anfòm wi, m anfòm, m ap lite, m ap fè touris, ou konnen. Ebyen ou konnen lè w vin nan yon peyi e premye fwa ou oblije mache nan peyi a pou w ka wè. Wi a, m renmen peyi a, m vrèman renmen peyi a, m renmen peyi a anpil. Aprè sa kòman w pase jou w? Tout bagay anfòm, anfòm, anfòm. Mwen pote telefòn nan pou ou. Oh my God, mèsi. Ou pral rekipere tout kontak ou yo. Mèsi, m tèlman gen pwoblèm pou sa, m anvi pale a zanmi m, m pa kapab nan yon telefòn, m pèdi kontak yo tout. Kote telefòn nan? Oh my God. Men telefòn nan. Yon bèl telefòn. Bèl mak. S10 sa ye. M renmen telefòn nan. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Ou merite l. Ou merite l. Yon bote kreyòl tankou w merite plis ke yon telefòn. M kontan anpil paske sa fè lontan m pèdi telefòn mwen, bon m pa ka m pa ka kominike a pèsòn. Ya. Aprè, pou nimewo a, e mwen make nimewo a anndan l. Ah ok. Nan menm kote sim nan gen lòt nimewo a m tou make nimewo m ladan l. Ah ok ok. Paske ou konnen fòk nou kominike. Bon m kontan m kontan. E kilè n ap wè la ankò menm? N ap pale nan telefòn. N ap pale ok. N ap kominike nan telefòn. M kontan wè w wi. Ni mwen menm tou. M kontan telefòn nan tou. Ni mwen menm tou. Mèsi anpil. Ok. Pòte w byen. Mèsi, pataje. Ok. Dakò. Ciao. Jezi, m byen kontan m gen ti telefòn sa jodi a. Kounye a la m pral pale a zanmi m, m pral byen kominike avè yo. Dat m pa pale avè yo. Lè m rive lakay la m wè ti zo telefòn nan papa. Gade yon kote. Premye fwa nou se. Bonswa madam. Bonswa mesye. Ou fè bèl konsa? Ou konnen, Bondye k kreye m. M wè kè w kontan, m wè ou genlè resi sot achte yon telefòn. Mezanmi se pa pou dat telefòn mwen pèdi, m pa ka jwenn yon telefòn, m pa ka, m gen pwoblèm telefòn. Kounye a la pitit m sot jwenn yon moun ki fè m kado telefòn sa, m tèlman kontan, m pa ka eksplike sa. Bon, e sak fè m wè w ozanj konsa? Ebyen, tout mèm m byen kontan. Ebyen mèsi. Tout mèm, ebyen, m kontan wè w wi. Ebyen mwen menm tou wi m kontan. N ap kwaze ankò. Ebyen ok a la pwochèn. Dakò, pòte w byen. Dakò. Oh Senyè, kòman m fè kounya? Bon, kounya m pral gade zo telefòn nan kounya. Jezi, kounya m pral anlè wi la. M pral met nimewo tout zanmi m ladan l. M met bèl ti liv ladan l wi. Mezanmi, m tèlman kontan pou telefòn sa la. Oh! Se a tout kè ou vle di m bye bye. Kounye w lage m nan fè vye bagay. Sote pope mwen pap janm ba w vag. Rèv mwen se nan dwèt ou yon jou pou m ap met yon bèl bag.